Depi pou 4 jiyè a, matant mwen te tiye kabrit, li te rele m vin chèche vyann pa m. Mwen mete vyann nan nan frizè a, mwen bliye l. Maten an m leve, m ap reflechi, m pa konn ki manje pou m fè. M ap chèche nan frizè m pou m wè kisa m ta prepare, m al tonbe sou vyann kabrit sa. Taso time! La m gentan fin lave vyann mwen, mwen ba l bon sitwon, mwen chode l byen chode, paske nou konnen se vyann kabrit, ou pa ka kouri sou li konsa, fòk ou pran son, fòk ou pran tan pou w kapab byen prepare l. Mwen tranpe l byen tranpe, mwen mete bon asid ladan, lè m ap toufe l, m te mete yon ti farin frans ladan, just in case si l te di, pou l pa t ban m pwoblèm. Erezman li pa te di, li te kuit byen fasil. La mwen kuit yon bon diri avèk djondjon, mwen prepare yon bon bit salad, mwen pa fè anpil paske se mwen sèl ki pral manje avè m, mesye m nan pa manje bit salad. Mwen mete vyann mwen nan air fryer, m pa fri l pou l pa dry, nou konnen m renmen bannann jòn, mwen fri yon bon ti bannann jòn. Et là, c'est la présentation. On mange avec les yeux d'abord. Manje m byen prezante, byen bèl. It was so yummy.